Oh, ou pa fè videyo, yeah. Bon, guys, jan nou ka wè la la, mwen avè Joe, lè nou pa regle anyen, nou fè Uber Eats, yeah. Nou pot manje. But, jodi a la, bò 2 zè, yo ban nou yon Uber Eats pou n al fè, but ki kote yo ban nou pou n al fè, bon, montre nou. E nan gita, mwen ban m fè Uber Eats. Epi ki non ankò mwen? E Raphaël Mendel. So, nou pral rele pou nou wè si se Mendel atis nou konnen. Ann ale. Yeah, ann ale. Eseye rele pou nou wè. Tande, guys. Sa Mendel ap fè nan sa? Si e bon Mendel m konnen. Ann ale. Hello? Yes, this Mendel? Yeah, this is Mendel? Yes, who's this? This Uber Eats. Hey, how are you? Good, we outside. Yeah. I am outside. Where are you? All right. We full of the guitar. Okay. You right there, you right there, you right there. Men gita, ann al gade pou nou wè si se Mendel. Yeah, we can. Ok. E jan n ka wè la la, men gita la, epi. Oh, men, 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 men. Ok, kote Mendel? Oh, men Mendel la. A pa se Mendel ayisyen. A pa se Mendel ayisyen. Sa Mendel ap fè la, so? Mendel? Kòman w ye? E nou ka fè, e nou wè nou Uber Eats la, nou di shit, fò nou fè videyo a pou nou wè se. Sa w fè nan gita la, Mendel? Mennaj ou, kòman, ki mennaj sa? Ti mennaj ki Kanada, epi tou l mennen m bò isi an. Ou konnen l pa vle moun konn afè nou. Kiyès sa, kiyès sa? Ki mennaj sa? Men manje a, men manje a. Men manje, Mendel. Kiyès sa? Ki manje? Enben ok, Mendel. Jezi, gade, gade. Zanmi. Oh, ou tande se Rockstar, chanm 16. Meli, Meli.